di l ap achte yon telefòn pou mwen, li pa janm achte telefòn nan. M ap kouri sou 2 mwa la, m pa janm jwenn telefòn nan. Hey! Chaje mwen, m ap oblije kite ansanm avè l pou m pran yon lòt nèg. Lòt nèg la, m panse l ap ban m telefòn nan. Si m rete ansanm avè l la, m p ap janm jwenn telefòn. M ap rete san telefòn. Cheri, cheri, kòman w ye? Mwen la wi, e ou menm? M la wi, kòman w pase jounen an? M pa t byen pase l non. E kisa k genyen menm? Ah, e pa dat w ap bay manti, w ap achte yon telefòn pou mwen, ou pa janm achte telefòn nan kounye a vin. Aben, cheri, fò w pran pasyans wi cheri. Ki pasyans m ap, ah, m poko pran pasyans toujou. M fin la, m wè figi w monstre, tankou pèp la k pral revòlte. M poko pran pasyans toujou? Men cheri fò w pran pasyans. Ki pasyans m pral pran ankò? A vle di, se pou telefòn nan ki fè w move konsa? Wi, pou telefòn nan. Enben, m t al kote dam nan pou kòb la, li pa ban m kòb la non, m pa achte telefòn nan non. Mwen rayi lè l ap pale tenten sa yo non. Sa m fè pou, e pou pa, ok, li pa ba w kòb la w vin lakay mwen, sa w vin fè lakay mwen? Anben cheri m vin kote w pou m pale avè w. Ki pale konsa? A vle di dèske m pa pote telefòn nan, ou prèske kouri dèyè m? Te mwen e telefòn nan ki enterese m la. Telefòn nan ki enterese w? Wi, telefòn nan ki enterese m. A vle di mwen menm m pa enterese w? Kon m fin jwenn telefòn nan, m pa di w pa enterese m non. Lè m fin jwenn telefòn nan, w ap enterese m. E vre? Ou bay manti twòp. E vre? Ebyen oke, m te pot telefòn nan pou ou kòm se telefòn nan ki enterese w, ou pa enterese m, ebyen. Oh cheri, pa di sa, men ou enterese m. Non, non, m ale, m pral avè l. Kòman w prale? E pa pou ou te pot telefòn nan? Non, ebyen, se telefòn nan ki enterese w, a vle di m pa enterese w. A vle di, nou pa konn kòman pou n trete gason. A vle di ou mande m yon bagay dèske m poko ba ou l, ou tou prèt a kite m. Enben cheri e pou mwen pot telefòn nan. Anben ok pa gen pwoblèm, m pap ba w telefòn nan. Kòman w pap ban m telefòn? E gade m nan gade m wè kote w ye. M ale, m ale. Ou mèt ale mèd. E vòlò e! E de chantè pale.